Yo. Yo, sa k pase? Yo, kote yon ti fanm menm nan lari menn. Yo, m ap pale avèk manzè, manzè pa janm vle reponn mwen non menn. Yo, li tèlman, ou konnen lekòl sa menn, lekòl anglè sa menn. Medam yo tèlman fò baz. Medam yo pa konn pale anglè monchè. Aprè m ap pale a youn, medam yo pa konn anyen non menn nan anglè. Aprè mwen pran bokit dlo baz, m mete bokit dlo atè m ap pale a youn. Menm reponn li pa reponn mwen non. Yo, li tèlman ap vide anglè sou mwen. What is your name, on pakèt. I am, on pakèt. Oh, oh, paske l di w I la, sa vle di sa se yon bagay. Sa pa anyen non, men li mennen l konsa yo toujou pale. Ou pa poze a youn tou? Ah, men, ou gen pou wè sa? Ou gen pou wè sa m ap di w la. Mwen, m bay, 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 Medam yo pa konn anyen. Sa k gen la mesye? Oh, sa k gen la? Vay, ou poze menn. Sa k gen la? Ou vin, ou pran respè nan men misye. Yo, de fanm misye vin la. Non monchè, nèg la gen dwa pa vin de fanm menn. Yo, m ap ret sou misye, m pa sou a. Bon, mwen la, mwen ret la, ou wè m. Yo, enfòmasyon m ap mande w menn. M ap tande w. Yon ti fanm m ap koze ansanm avè l menn. Li di m li nan yon kolèj bò isi a la menn. Yo, m pa konn kolèj la menn, e poutèt sa m wè misye kanpe la, m mande enfòmasyon kote lekòl la ye la. Anba kolèj isi a. Lekòl anglè a. Medam anglè sa yo. Medam yo pa konn pale anglè vre non menn. Ou gen pou dezapwouve medam yo. Medam yo pa konn pale anglè non. Bon m di w medam yo pa konn pale anglè. Jan w bat kò nan afè fanm. Medam sa tèlman gen anglè sou yo. M aprann de twa mo anglè. Ou aprann de twa mo anglè. Medam yo pa konn pale anglè non. Ou bèl sexy anndan la menn. Wi, e fanm nwa, e fanm nwa, e fanm nwa. E vre, ou tande sa, mwen menm m di w, m pale avè w deja, ou pa konn anyen. Ou gen pou wè sa. Ou pa konn anyen anglè, misye pa konn anyen, nou, ok. Ebyen ok, flannè. Ok, m kwè nan ou wi, m kwè nan ou, m kwè w ap dezapwouve medam yo, paske medam yo pa konn pale anglè. Ou bay nan bay misye. Renmen medam yo wi. Mwen janmen pwofesè t ap Si m te renmen kou a, e si m pa t vin lekòl jodi a, m t ap regrèt. Ou pa t ap regrèt pase m piti. M t ap regrèt anpil piti. M tèlman sezi bagay sa piti. Hey timoun, pwofesè a ba yo bak a m lè l di a y ap di w you bouk. Tande. Jenòm sa k ap tann li. Tifi sa ou san refize. Pa janm ap Pa janm refize non. Medam sa yo pa konn pale anglè. Salut medam. W ap wè, w ap wè. Hi. Sa tèlman sezi w ap bay. Li pa janm pap mete moun kanpe non. Hello sexy. Hi. Where do you live, sexy? What do you live? Ou pa kontan anpil liv non. Believe sexy. Mwen pa kontan anpil so m mèt gade mwen pa kontan anpil. Oh oh, gad jan m sezi. Talè, fò menm ka pale anglè, vin pale ansanm avè m. Cynthia wi. Non, fò m pale anglè ansanm avè l, pa ka vin kanpe nan la. Ann ale tifi. Ann ale pitit. Fò m pale anglè ansanm avè l an bèl bèl. Wi, se sa w fè nou wont devan mesye a la. Ale, ale pa ka pale anglè ansanm avè m. Cynthia, jan w kache dwèt ou ouvè babi zuzu nan lari a konsa, ou pran pòz pi limena nan tout la, konsa w fè nou wont? Oh, yo poze m Kot ti kesyon yo poze w la ou pa ka reponn nan? M pa reponn li toujou? Kisa w reponn li? M pa konn anpil liv. Se sa l vle di? Sa l vle di? Hey, gad jan m Se mande l mande w konbyen liv ou pote nan valiz la wi. Mande jan l sòt. Mezanmi, anben yo menm ni Cynthia e de payaya. Mwen mande payaya nou ye a. Sa m di a pa bon? Non, sa w di an pa bon. Kisa l vle di? Oh, mezanmi. Kisa l vle di? Mesye a mande Cynthia ki tip de liv anglè ke l pote. Kisa l pa ka di a la? What do you live? Wè se son liv la sòti vrèman. E pa manti. Hey! Gen English. Spanglish, M byen kwè liv li pote an se Side by Side. Wi, Side. Wi, men ni Side by Side. Sa w pa ka di a la? M sezi wi. Mezanmi. Ebyen, ann ale, nou pase sou sa. Hey!